Hey guys, entènèt Natcom ou pa bon pa vre? Tout sa w fè pou l ka rapid, li pa janm rapid. Rezo a pa janm bon vre. Ou mete l sou 3G, li pa bon. Ou mete l sou 4G, li pa bon. Ou mete l sou 4G LTE, anyen pa mache zanmi. M ap di w majorite ka yo, lè l reprezante konsa, pafwa se pa entènèt la k pa bon, se yon senp ti bagay pou w fè sou Natcom pou entènèt ou kapab rapid zanmi m. Rete nan fen videyo a, paske sa m pral montre w nan videyo a vrèman enteresan zanmi m. Pou nou kapab fè sa zanmi m, nou prale. Lè nou rive la, n ap tape etwal 134, etwal 34 dyèz, epi nou anvwaye l. Otomatikman zanmi m, ou fin antre kòd sa, w ap antre kòd la sou telefòn ou. Ok zanmi m, kounye a lè w fin anvwaye l la, l ap di w konsa nou voye konfimasyon APN nan. Sa vle di just li voye konfimasyon APN nan, w ap fè ok. Apre sa zanmi m, Natcom pral amelyore sèvis li yo, tout sèvis entènèt ke ou gen sou telefòn ou an, li pral amelyore tout, sa pral vin fè entènèt telefòn ou ap vrèman rapid zanmi m. Majorite ka lè entènèt ou lan, se pwoblèm sa li genyen. Paske m fè eksperyans, mwen te rele Natcom, mwen te pale ansanm avè l, e se sa yo te di m fè zanmi m, li te mache pou mwen zanmi m. Ekri m nan kòmantè a di m èske sa mache pou ou zanmi m. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.